Guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se toujou Social Media Globe. Nan moman sa yo la, se sèl pale n ap pale, radote n ap radote. Nan radote yo, w ap konprann kèk bagay, w ap aprann kèk bagay. Ok? Nan lè moman pratik lan rive, n ap jis fè pratik. Ok? Nan moman an la, se sèl kesyon n ap reponn. E gen de kesyon tou, se pratik yo mande dirèkteman, w ap wè tout bagay. Ok? Guys, kesyon sa, m ap reponn li dwat jan ke bagay la ye a. YouTube ansanm avèk AdSense se de bagay diferan. De bagay diferan. AdSense jis yon metòd de pèyman, yon metòd pou resevwa kòb. E YouTube se platfòm kote kòb lan fèt la. Ok? YouTube lan ka sou yon peyi, AdSense lan sou nenpòt peyi. Sou nenpòt peyi. Ou ka mete nenpòt AdSense sou nenpòt peyi, sou nenpòt channel. Ok? Kounye a la, pou AdSense lan, sa ki konn pwoblèm nan AdSense lan, e pa ki konn pwoblèm nan, sa depan de peyi a, sa ki konn pwoblèm nan, se resevwa PIN nan, paske AdSense se tout yon pwosesis pou jere pèyman. Premyèman, ou kreye AdSense lan. Dezyèmman, ou verifye idantite ou. Twazyèmman, ou verifye adrès ou. Se la ki konn gen pwoblèm nan, adrès lan. Gen yon PIN yo voye nan adrès ou, se sa k fè y ap verifye adrès ou. Ayiti, gen moun ki resevwa PIN nan Ayiti, men se pa tout moun ki jwenn chans pou resevwa PIN nan. Sa konn pwoblèm pou zafè adrès. Men sa pa janm pwoblèm si w pa resevwa PIN nan, paske AdSense konnen konn gen difikilte nan peyi pou resevwa PIN. Li mete yon bagay ke ou kapab verifye l apre 3 fwa ou voye mande PIN nan. M pa konn si nou konprann. Si pa egzanp ou gen pwoblèm pou resevwa PIN nan, yon premye mwa pase ou pa resevwa l, ou revoye mande l, ou pa resevwa l, ou revoye mande l, ou pa resevwa l pandan 3 fwa, gon fason ou ka aktive l ansanm avèk dokiman ou, ansanm avèk pyès ke ou te verifye AdSense lan. Se konsa. Pou dokiman w ap bezwen pou AdSense lan, sa depan de peyi a, sou ki peyi w ap fè l lan. Si w gon moun nan nenpòt peyi ki ka fye w pyès li, ou ka toujou fè l sou non l san pwoblèm. W ap jis resevwa kòb. Dayè, gen de peyi kounye a la, ou ka resevwa kòb pa PayPal. Se pa tout peyi non. Se pa tout AdSense ki ka resevwa kòb pa PayPal. Sa depan sou ki peyi l fèt. Tout bagay sa yo, m konnen nou gen kesyon pou yo, se jis poze kesyon, n ap reponn, n ap pale, epi n ap montre w tout bagay. M vle fè pratik ansanm avè nou, men se kesyon yo m ap tann. Si pa gen kesyon, pa gen okenn pratik m pral fè la ditou. Ok, m renmen nou anpil, m vle nou konn bagay yo, m vle nou aprann, men fòk kesyon yo poze pou m wè nou nan nesesite a epi pou m fè pratik yo ansanm avè nou. An gwo, se sa. Paj YouTube ou genyen an, si w pa gen dokiman pou li pou Repiblik Dominikèn, tcheke yon fanmi, yon zanmi ki pou jere sa pou ou. Konprann? Ki ka fye w dokiman l pou verifye AdSense lan ansanm avèk pyès li. That's it. Konprann? Apre sa, mwen menm nòmalman bò kote pa m, m pa gen anyen m ka fè pou ou. Sa m ka fè pou ou, se ede w kreye l si w gen dokiman yo ansanm avè w nan nenpòt lòt peyi a. Nenpòt peyi a. Ok, se ede w jere AdSense la. Come. Come. Vin di hi. Yeah. Guys, sa e pitit mwen. Di hi. Ok, se konsa guys. Pa bliye, nou la nenpòt kesyon, nenpòt bagay la, jis kontakte nou epi n ap ba ou sèvis paske nou vle pou tout moun fonksyone, tout moun ap enjoy yo, tout moun ap fè yon ti bagay. Ok, abòne guys, pataje, like, kòmante, epi n ap pote bagay pou ou. Ok, let's go.